Bonjour, bonsoir tout moun, byenvini pou yon lòt videyo. Jodi an, mwen pral pale nou ankò de 2 bagay ki trè bazik. Mwen pral pale nou de barre de tâches lan ke mwen te sinyale nan videyo presedant lan. E m pral pale nou de menu contextuel. Alò, e barre de tâches lan se sa. Ok, se sa. Nou ka remake ke li gen yon ansanm de pwogram sou li. E vwala. E li gen yon pakèt opsyon la. Rapidman, e kòman ke mwen kapab mete yon pwogram nan barre de tâches lan. Pa egzanp, ou sinyale la ke Firefox lan la, ou wè li la, pandan se tan ke li pa ouvri. Ok? Yon pwogram ka toujou afiche, dizon, depi ou ouvri yon pwogram sou òdinatè an, jeneralman, li ap afiche nan barre de tâches lan la. Pa egzanp, si m eseye ouvri VLC, ok, si m eseye ouvri VLC, e vwala, li ouvri, epi li parèt nan barre de tâches lan. E imedyatman m fèmen ni, l ap disparèt. E kounya, kòman mwen ka fè pou mwen tou mete VLC nan barre de tâches lan, menm jan Firefox lan la, e lè m bezwen, m pa ta jis bezwen al sou ekran, e sitou lè ekran w lan plen bagay ladan ni, plen ikon pwogram ladan ni, li ka yon ti jan difisil, pran ti tan pou twouve l. Alò, li t ap pi senp si ke ou mete li, pwogram, dizon, w ap itilize plis yo, ou mete yo nan barre de tâches lan, pou ke ou aksede avè yo pi fasil. Alò, pou fè sa, se trè fasil. Pou ou mete yon pwogram nan barre de tâches lan trè fasil. Ou jis al sou pwogram nan, ou seleksyone l a yon klik, klik goch, epi ou fè klik dwa, ou ale nan Pin to Taskbar. Ok. E vwala, imedyatman, pwogram nan li la. Donk, lè w bezwen, ou pa ta bezwen jis ale sou ekran oubyen tou pou ta al nan start pou ta al chache l. Donk, ou jis jwenn li la, epi doub klik, ou ouvri l. E pou retire l, se menm bagay lan. Ou fè klik dwa, ok, sou li. Vwala, epi ou di unpin. E imedyatman, li soti. Alò, barre de tâches lan, li menm, li kapab deplase, ou ka mete l kote ou vle sou ekran. E kòman pou fè sa? Pou fè sa, ou fè klik dwa, ou fè klik dwa sou barre de tâches lan, epi ou delòk li. Ou wè la li lòk, ebyen ou delòk li, ebyen imedyatman kounya la ou ka fè sa w vle avè l. Ou ka pran l, ou voye l adwat, ou ka pran l, ou voye l anlè, e ou ka pran l, ou voye l agoch. Trè fasil. E si ke kote li ye a ou renmen l konsa, ou jis lòk li, e vwala. E tout sa ki la yo, se de opsyon ke Windows jije ke w ap bezwen toutotan ke w ap fonksyone sou òdinatè an, w ap bezwen donk pou verifye sa yo. Pa egzanp, batri an. Tout lè yon moun ap gade film, ap tande mizik, moun nan ap toujou ap veye pousantaj batri l. Pou l wè a ki pousantaj li ye, èske machin li prèske dechaj, tout sa. Donk, sa yo tou la. Donk, ou remake batri an la, sa se pou entènèt, pou verifye koneksyon entènèt ou, pou verifye ki wifi ki bay. Pa defo, ou wè la, m gon sinyal wifi. E la se pou son, la se dat, e la se pano de notifikasyon. Donk, tout sa òdinatè a gen pou l di w, se nan ti espas sa l ap di w li, pa egzanp. Se nan ti espas sa l ap di w li. Ok? Si gon bagay k ap mal fonksyone sou òdinatè an, se la l ap di w li. E la tou, nou gen yon pakèt lòt opsyon tou ki la. Pa egzanp, nou gen Bluetooth la, ou ka aktive. Si òdinatè w lan gen Bluetooth, w ap ka aktive l la e dezaktive l. Lokalizasyon, w ap ka fè sa. W ap ka mete òdinatè a sou mòd davyon. Men mòd davyon la, nou konn sa yo trè byen nan Android yo. Ebyen vwala, sa se pou liminozite, men laplipa de machin, ikon liminozite a, se nan pano sa l ap ye. Ok, se la yo l ap ye. E l ap gen ti ikon sa w wè la. Ti ikon sa w ap gade la, se li menm k ap parèt pou liminozite a. Apre sa, m ap pale nou de ti kare sa. Si nou ale adwat, nan kwen nèt adwat, n ap remake gon ti kare la. Ebyen, kisa ti kare sa la pou l fè? Ti kare sa la pou l fè ke kèlkeswa fenèt, folder, fichye, valè fichye ke ki ta ouvri sou ekran òdinatè w lan, pou tounen sou ekran an rapidman. M ap pran egzanp rapidman. Pa egzanp, imajine ke mwen gen tout folder sa yo ki ouvri. Ok? Tout folder sa yo ouvri. Anviwon 5 folder la ki ouvri sou òdinatè m nan la. Donk, si m bezwen ekran an, twòp tan pou m ale, swa pou m fèmen sa, pou m fèmen sa, pou m fèmen sa, twòp tan, ebyen, mwen jis ale nan ti kare a epi m klike e imedyatman li voye mwen sou ekran an. Alò, tout sa k te pi enpòtan yo pou barre de tâche lan, se te sa, e m panse ke nou konprann ase byen prensip barre de tâche lan. E a note ke la, sa a pèmèt nou fè rechèch sou òdinatè an. Pa egzanp, si ke, pa egzanp, m bezwen Photoshop la, tan pou m al chache l yon kote bagay, m ka jis ale la, epi m di Photoshop. Ok. E vwala, li ban mwen Photoshop. Ok, li ban mwen Photoshop paske mwen gen Photoshop sou machin mwen an la. Rapidman, an nou pale de meni kontekstyèl lan. M te di nou, pou nou afiche meni kontekstyèl lan, n ap fè klik dwa. Ok, n ap fè klik dwa. E vwala li afiche. Ebyen, li menm, li pèmèt nou fè yon pakèt ti bagay. Pa egzanp, si m ta pran premye an, ki se view an, ki gen rapò, premye pati an la, li gen rapò ak kòman gwosè ikon yo ki sou ekran an, kòman pou yo afiche. Si m di large icône, w ap wè ke ikon yo vin pi gwo. E si m di medium, w ap wè li an medium. E si m di small, w ap wè li, yo vin pi piti. Dabitid, m renmen lè ke li medium nan. M ap kite l konsa. E si m ta pran sa li menm, sa se pou aranje yo. Pa egzanp, ban m dekwoche sa pou m ka montre nou prensip lan. E imajine w ke ou gen yon pakèt folder pwogram ki gaye konsa sou òdinatè w. Donk, ou pa ta bezwen, bon, ou bezwen ranje yo, ou pa ta bezwen ap pran yo youn apre lòt pou mete yo konsa. Ou ka jis ale, ou afiche meni kontekstyèl lan, ou fè klik dwa, epi w al nan view an, epi w di l aranje tout ikon yo otomatikman. E imedyatman ou kwoche sa, donk tout ap aranje otomatikman san ke ou pa fè okenn efò. Ok. Si nou ale toujou, si nou ale toujou, refresh lan se pou aktyalize ekran. Ok. Se pou aktyalize ekran. Pa egzanp, ou ka siprime yon bagay sou ekran epi lè w gade, ou wè li toujou sou ekran, byen ke li siprime wi, men ikon nan toujou ret sou ekran an, pou retire l ou jis ale ou aktyalize ekran an. Ou ka fè sa plizyè fwa afen ke pou ikon sa ka disparèt. Si nou ale ankò, yon sa ki pi enpòtan la se new an. New an ki se nouvo, li pèmèt nou kreye nouvo e swa folder oubyen dokiman, dokiman Word, Excel, etc, etc. Pa egzanp, si m di new folder la, l ap kreye yon nouvo folder sou ekran m nan la. Si m di new e dokiman Word la, l ap kreye yon nouvo dokiman, etc, etc. Se sa yo ki pi enpòtan nan meni kontekstyèl lan. E m panse ke sa te ede ou. E nan pwochèn videyo a, m panse ke m ka pale de folder, dizon, an franse yo di dosye, oubyen fichye. E m ap montre nou yon ti prensip, yon ti diferans ki genyen ant fichye e dosye, afen ke pou n ka byen òganize dokiman nou sou òdinatè a. Alò, se te sa, m ap di nou a la pwochèn pou yon lòt videyo.